Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, se Leisha. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou, jan ke nou wè nan kòmansman videyo a, se ke mwen pral fè yon kach ne. Nou konnen e pa rapò avèk viris lan k ap pran mond lan, koke pa gen kach ne ni nan famasi, ni nan store, pa gen bagay sa, bagay sa pa gen li ankò, ok. Mwen te di konsa ke mwen ta pral sòti e mwen t ap fè youn, m te wè yon videyo, m t ap aprann de videyo a, epi m di konsa ke ban mwen montre nou kòman ke mwen te fè kach ne sa. Ok, mes chéries, pou mwen te fè kach ne a, e nou wè mwen genyen papye, m ap pran papye, nou konn kòmsi papye absòban. Ok, mwen ap pran 2, men si ou vle, ou ka fè li avèk youn. Ok, mwen te pran 2. Epi mwen genyen elastik, mwen genyen sizo, epi nou wè mwen genyen krazy glue, mwen genyen e tape, ok? Kisa ke mwen ap fè ansanm avèk papye an, nou pral wè kòman mwen pral double papye an pou nou. Nou konnen kòmsi mwen gen zong, zong kòmsi fè mwen ti jan manke alèz ansanm avèk papye a, pou m te kapab kenbe li. Ok, mete papye a, mwen mete papye a jan ke nou wè l lan, epi mwen ap pliye li. Ok, mwen pa gen santimèt pou m ta ap kontwole men konbyen santimèt. Ok, se jis kòmsi mwen montre w yon fason si ke ou menm ou pral sòti, ou kapab kòmsi prepare yon ti kach ne. Ok, si ke ou gen, si ke kòmsi ou genyen machin, kòmsi pou koud, ou ka kòmsi koupe, fè, ok, fè komès avè l, fè komès avè l, se tankou mwen menm si m te Ayiti, mwen menm m te nan lòt peyi tou, m konnen pa gen kach ne, m t ap just sèlman, se kòmsi ke mwen konn koud, m t ap sèlman fè kòb ansanm avèk li, just koud epi pou mwen vann. Ok, jan ke nou wè mwen rekase papye an, se konsa pou ou rekase li. M ap fè 5 konsa, ok, m ap fè 5 konsa, epi apre n ap wè kòman mwen te prepare ti kach ne an. Sof ke, tou jan ke yo di a, se sove lavi w, sove lavi w, tankou si pa gen yon bagay, eseye kreye, ok? Tou jan ke m di nou an, mes chéries, tout nèt lan genyen, ok? YouTube se yon lekòl li ye pou aprann tout sa ke ou kapab bezwen aprann. Sof ke li p ap ka ba ou yon diplòm, ok? Li pa ba ou yon diplòm, men ou kapab aprann anpil, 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 anpil bagay. Nou wè jan ke mwen kontinye ap rekase papye a, jan ke m di nou an, m ap fè 5 ansanm avèk li. Epi lè ke mwen fin fè 5 lan, n ap wè kòman kach ne an ap sòti. Yes, mes chéries, la, mwen genyen 5, ok? Si ke mwen pa t gen zong, mwen t ap pi byen rekase yo, ok? M ap itilize tape lan, kisa ke m ap fè ansanm avèk tape lan? Mwen pral kole yon fason pou tout ka rete kouche, ale sou menm bò, pou li pa kòmsi degaye. Lè mwen fin tepe sa, m ap fè menm bagay lan ansanm avèk lòt bout lan tou. Ok, ou sipoze kole li avèk menm kòmsi menm bagay ke ou genyen, kòmsi se yon plato ou genyen w ap fè li. E kole tape lan yon fason pou l kòmsi pou lè ke w ap leve li, pou li pa genyen pwoblèm. Ok, mwen ap koupe ti sou kote an, epi apre sa, mwen prale leve li. M ap fè menm bagay lan pou lòt bout lan tou. Mwen fin fè li kounya, mwen prale dekole li. Fè anpil atansyon lè ke w ap dekole li a, pou li pa chire, ok? Avèk anpil, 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 anpil atansyon, sitou tape sa mwen t ap itilize an, tape sa li pa vrèman bon. Ok, mwen mete krazy glue a pou m te ka kòmsi montre nou, kòmsi si ou menm ou genyen glue, si ou genyen glue, ou gen dwa kole li avèk glue, san ke ou pa itilize tape lan. Men mwen menm se tape la mwen te genyen, m pa t genyen glue a, mwen p ap mete krazy glue a, paske nou konnen sant krazy glue a, li pa vrèman bon pou ap pran sant li. Se kòmsi jis yon egzanp pou te kapab konnen ke nou te gen dwa itilize glue si nou genyen. M ap itilize elastik sa pou mwen fè li kòmsi kòd k ap pase pa dèyè zòrèy lan. Ti kòd blan sa nou wè an, o gen moun ki use li, mwen menm mwen pa t vle use li. Mwen use elastik lan. Si zòrèy ou on ti jan gwo, ou gen dwa koupe elastik lan yon fason kòmsi ou vin kòmsi kole pwent yo sèlman. Mwen fè li konsa, mwen rekase li kòmsi make sure ke elastik lan byen rantre pa anba. Epi apre sa, mwen mete sizo a pou li kapab kenbe l pou mwen. Etan sa, mwen prale dekole tape mwen an. Kounya n ap mete tape lan sou li. Make sure ke elastik la byen rantre pa anba li jan ke mwen di nou an. Epi m ap pase tape lan sou li. Lè mwen fin pase tape lan, mwen ap kole l. Toujou kole tape lan sou bagay, sou resipyan w ap sèvi an. Mwen ap kole li, nou wè pwent elastik lan pase pa anlè, mwen make sure ke mwen rale li pou li vin sòti pa anba. Ok? La, lè mwen fin kole sa, m ap fè menm bagay lan tou pou lòt bout lan. E nou pwent sa yo, sa m pral fè avèk pwent sa yo ki rete an, m ap vire li pa anlè, jan ke nou wè m ap fè an, m ap vire li pa anlè, epi m ap kole l tou. So, sove lavi w, paske jan ke m di nou, mes chéries, ale nan makèt, nan famasi, pa gen gan, pa gen bagay sa yo. E si ke w ta jwenn yon kote yo vann bagay sa yo, mwen garanti w ap peye li byen, byen, byen chè. Men li gentan fini byen rapid. Si m ap sòti, mwen just mete li, si yon moun ap touse, li enpeche, kòmsi m ta di w, si yon ti krache sot nan bouch moun nan pou li ta vole e vini sou bouch pa mwen, vini nan vizaj mwen, e li ede w tou, ok, nou wè men kòman li sòti, se kòm m ta di nou se te yon kachne yo abitye fè yo, ok. So, se konsa mwen se yon moun, jan ke m di nou an, mwen toujou ap aprann, e lè ke mwen aprann, mwen vin share li ansanm avèk nou, ok. Nou wè kòman li sòti, ok. Men travay lan, men kòman li sòti, ok, ma chérie. Yes. Ya, si m pa t gen zong, mwen t ap pi byen rekase l, ok, m t ap pi byen rekase l. Malerezman, m pa t kapab byen rekase li ansanm avèk zong yo. Ok, de jou an jou, mond lan ap, depi w pran lari, tout moun se, ok, lè w mete kachnen an, kisa l fè pou ou? Li enpeche kòmsi yon moun touse pou li rantre nan nen w, pou l rantre nan bouch ou. Li enpeche sa yo, youn ke mwen te fè kòm pratik avan mwen te fè sa, epi aprè mwen vin fè sa. Ok, epi tou, nou wè jan li ye, e li kòmsi li enpeche tou si w ta manyen yon bagay pou w pa mete men nan bouch ou, se di ti bouch ou fèmen, ou p ap janm anvi mete men nan bouch ou, ok. Pa bliye pou like, pa bliye pou kòmante, pa bliye pou share videyo a pou mwen. Mwen renmen nou anpil, mes chéries, m ap pote plis ti videyo pou nou. Menm ke nou pa t wè mwen, se pa anyen ke mwen genyen. Mwen genyen lòt de bèl videyo ankò mwen fè pou nou, mwen panse m ap poste yo. E aprè videyo sa, m ap poste yo. Ok, enjoy, pa bliye si ke w potko abòne, abòne epi aktive ti klòch ou. Bing!